Sa k gen? Anyen non. Sa k ap fèt? M la cheri. E zòkè m mete l paske ou te mete l. M konn sou mwen. But sant ou tou still rete ladan l. Ah, bon m pa menm konn met pafen menm. Kite m di w yon bagay cheri. Non cheri, m vle di w sa. Ou se yon bèl timoun. Men, ann di se pran egzanp sa n ap gade k ap pase atravè sosyete nou. Anpil fwa sa toujou rive. E sitou, lè w wè de moun ansanm, y ap viv, lè yo pase anpil mizè, souvan, lè yon nèg pase mizè pou yon fanm, se pa janm li menm ki konn jwenn fanm sa a, kòmkwa se pa janm li menm vrèman ki konn jwi fi l. Anpil fwa tou gen de difikilte, fi sa a konn vin rive nan yon nivo kote ke l vin wè nèg sa a pa merite l. Monchè, m priye w an gras. M konnen gen anpil nèg ki nan lari a ki pran plezi yo itilize bagay pou yo pran fanm. Men nou si se youn nan rezon k fè m di w bal pa pou ou, plezi pa pou ou. Cheri, ou pa al lekòl, tande, tande. Mwen menm m konnen tout mwayen ki egziste yo. Se al lekòl, vini la fè manje. Chita lakay ou. Sonson, ou konnen m pap janm ka twonpe w. Non, jiska prezan. E m pap janm twonpe w, Sonson. Jiska prezan ou ka toujou di m sa, sa w di m nan, ou ka toujou di l men l pa sot nan kè w. Deja chak fwa yon nèg avèk yon fanm, fanm nan kòmanse ap pran level, se chak fwa fi a kòmanse wè nèg ki te pase mizè avèk li a pa merite l. Wi, se sa. Oh. Oh. Rete. Lobodji soti pou l pran bò isit. Lobodji, kiyès moun ki rele w la? Pa gen moun non. Sa w vin fè la? Chita. M pa konprann, kisa nou cheye pou ou? Kouzin mwen. Non, fanm ou monchè. Papa m ki fè w ap fè sa w ap fè a la? Non. Nouchi, ou ka ban m yon ti eksplikasyon de sa misye fè la? Papa m ki bay Lobodji pye bò. Pandan Lucas se la, Lucas wè m vin kot Nouchi chwazi deplase epi se le moman mwen vin chita la pou vin Papa m ki fè Lobodji ap fè sa. Lè papa m vini pou m konnen. Fè m konnen si e fanm ou Nouchi ye? Kouzin mwen ye. Eben, sa w vin fè la? Ou pa wè m ap pale avè w, sa w vin fè la? Leve la. Ou tou nan sou moun ou leve. Lage kòlèg mwen tande papa. Si se kòlèg mwen. Si se kòlèg mwen te kenbe. Vire. Kote yon moun fou sa nou cheri? Papa, papa. Gade yon tenten mesye. M byen bezwen wi. Papa m wi. M byen bezwen. Epi lè tonton m sot nan jaden m ap pale l pou ou tande papa. Pa lonje bwòs dan nan figi m papa. Menm jan w ap pale de bwòs dan papa. Lucas. Pa okipe misye menm. Menm jan w ap pale de bwòs dan an, m t al benyen kochon yo talè a la, m pa t wè bwòs tonton m lan pou m te bwose dan kochon yo. M jwenn bwòs ou a, m bwose dan kochon avè l, tande papa. Enben ou mèt tou pran l, m fè w kado l. Paske. Dan w menm jan avè dan kochon yo. Se kochon yo menm jan avè l. Lobodji! Gade yon koze moun mele ansanm avèk ti gason sa bò isi. Monchè, pa mwen m tande, pa mwen m tande papa. Pa mwen m tande. Mwen fè dan w menm jan a dan kochon. Pa mwen m tande papa. Pa mwen m tande bòs. Deplase. Zanmi pa mwen m sou mwen ankò papa. Li pa pou m ankò tande. Papa m wi. Bon moun nan kanpe la. Pa panse se ou menm non. Ah, oblije poze m la. Lè pa sou aktivite, m wè w tris wi baz. Anyen menm. Sa k gen menm? Ou konnen, Dodly pa la. Dodly? Li pati a papa li. Ah! Ou pran nèg la vre? Wouch! M jwenn yon moun ki pi mal pase m. Kòman m te di w la? Ou pran l? Ah! M panse pa t gen pase m wi. Bon nèg la la, se nan pla menm sa ye wi. Ban m zen non. Sa fè m yon ti jan gen yon ti pwoblèm. Paske m al lòt bò a lòt jou, granmoun yo gade m yon jan epi m pa renmen jan yo t ap pale a menm. Ah. Kòm se granmoun yo ye, bon m kite yo, mwen antouka mwen se nèg mwen m bezwen, se pa granmoun nan m te renmen. E zanmi w nan? Ou gate zanmi? M pa gen zanmi ankò non mwen, devan nèg mwen m pa di m pa gen zanmi. M pa renmen l non, m pa di m la. M pa renmen l non. Bon sa k pote w si w pa fè pi mal pase m ou menm? Ah, m pa renmen l. Oh. A kiyès? Ban m di w, èske lè w kwaze avèk demwazèl lan ou pa wont? Kote m pral kwaze m ansanm avèk li pou m wont lan? Pa kwaze avè l? Sa w vin di wont lan se volonte pou gen pou wont. Depi w pa gen, depi, oh oh, sa w vin di m la? Oh! Bon fè m ap depale la. Ou pran nèg la vre? Nèg mwen sa se nan pla menm sa chita ok. Devan w moun ou renmen, ou pa gen afè zanmi, ou pa gen afè sè, ou pa gen afè manman, se pran nèg ou ok pitit. Di m non a ki moun ou ye kounya la? Ah! Yon ti jenòm la. M p ap ba w manti m renmen l. Ki ti jenòm li ye la? Ah, m p ap eksplike w. Talè pou w ka al pran nèg la nan men m. Mwen menm. Sa k pou di se pa rès mwen al pran la? E pa vre, sa fèk dekachte. Men! Non, sa fèk dekachte. Bon, mwen k la m leve, la m fèt, la m leve. Mwen gen mouvman katye a nan menm, mwen k ta pou di w sa k gen ladan l, sa k bon, sa k pa bon. Sa fre wi, li pa sanble avèk moun ki abite nan bouk la non, m pa konn wè l. Ah bon? Di m non, kòman l rele? Ah m p ap ka ba w non l, oh, ou ba chèche l. Pa fè m sa ma chère. Chèche l, ban m di w, wè li? Se jodi a m rekonèt ou. Ok, ann bay vag. M konn ki moun ou ye. Si w pa pran mezi kont misye, m p ap vin isi ankò. Non, m ap, oh. La se ou, la se ou k pral konnen mwen menm avèk misye kiyès ki gen plis enpòtans. Yo pa respekte m menm nan kay la. M pi gran pase yo, yo fè sa yo vle sou mwen, Men non sèlman de sa tou, fò misye konnen kay sa e mwen k ap ba kòb li, tande. Fò misye aprann sa tou. Fò misye konnen tout sa k ap fèt la se mwen ki depanse. Hey. Lobodye pa ka vin kale kò l sou mwen konsa. Kounya papa m pa la, l mete Lobodye pou siveye bò isi a. Aranje w nan lè papa w vini, mèt fanm vin la mwen misye la mwen m pa vin la. Ok, ou pa bezwen pale. M ap aranje tout bagay. Fout misye deyò isi. M pa nan frekansite avèk Lobodye. M ap aranje tout bagay. Bon, an palan de sa, nou se jwenn misye la. Deja ou pa t gen telefòn, m ba w telefòn. Pa t gen rad pou te mete, m ba w rad pou mete. M pa ba w telefòn pou nan ni bay nèg nimewo telefòn. Telefòn, e, pa pale konsa. M ap di w sa, Nouchi. E lè jou m vin la, Nouchi. Ton Mòpyon ta la, Lucas ta la, telefòn sa sone fò, di m kiyès moun ki sone. M pa ba w otorizasyon pou bay pyès lòt nèg nimewo telefòn. E afè bagay zanmi w ap vin pale m nan, m pa ladan l. Kouzen, m pa ladan l. Zanmi, m pa ladan l. Fini wi. Ebyen Sonson, non sèlman k ap rele m sou li, cheri, m p ap bay moun nimewo a. M ta swete sa w di a se yon fè reyèl. Paske m di w sa ankò, tout sa m ap fè nan lavi m se pou ou. M vle fè w vin yon vrè fanm. E m fini wi sa m di a. Wi Sonson, m dakò avè w. E nenpòt nèg ou konnen ou ta konnen ou pral fè vin fè stil sou do m la cheri mwen, m sorry pou ou. A pa pale, bon pou dat nou ansanm Sonson, ki moun m te konn fè fè stil sou ou? Sa ka toujou rive kounye a lè w vin wè ke Sonson kounye a vin pa merite w. Sa w ap di la? Sa k fè m di w Nouchi pran men w. Pran men w. Ou pa kwè nan tèt ou? Jan w wè m nan Nouchi m pa konsa vre non. Jan w wè m nan m pa konsa vre. M chwazi bliye tèt mwen, travay di pou m ba w kòb pou m fè shopping, fè lòbèy, fè sesi, fè sela. Jou w vin fè tenten an tou pi w konprann m ap kanpe gade w konsa. Pase m tande gon mesye an gwo an laj ki anba a k ap mache fè aktyalite, fè lòbèy. Mwen menm m pa nan griyen dan avèk fanm. Wè m chwazi. M pa konnen yon mesye m tande ki rele an gwo an laj anba mwen, m pa konnen mwen. Tout dat m te la Sonson, e pa ou sèlman ki te wè nan mwen, e pa M pa konnen, m pa konnen. Nouchi mwen sa m vle fè w konnen, m vle fè w konnen ke mwen m renmen w. On nèg ka toujou vini l ap vin blofe w, l ap di w l ap fè sesi, l ap fè sela. Se aksyon, se ateri. Ok? Se sa ki enpòtan. Mwen m di w sa ankò, Nouchi m pa ka rete nan pase fòk mwen ale. E mèt fò on nèg wè w nan lari l kanpe w pa ret kanpe pale avè l. Talè pou w pa vin di m nèg te vin pou nan spiritus, nèg te vin pou nan mouchwa bay. M fini wi. Antouka cheri fòk m ale paske w konnen m gen aktivite m pou m ale regle la. Se jan m di w la. E lè granmoun nan vin di granmoun nan konsa ke dosye Lobodye an fò l chache rezoud li, si l vle m vin la. Si w vle m vin la tou. Ah, Lobodye ki fè w ap pale di avè m konsa? Paske sa ka rive paske reyaksyon Lobodye ban m la, se ke afè bagay kouzen misye vin ap di m la, misye, reyaksyon misye vle moutre m ke misye gen relasyon avè w. Alò eskize m pou sa m di an. Sa w ap di la, Sonson? Non men, non men, derespekte, e pa Lobodye ap vin griyen bouda sou mwen la. Èske w pa e konsa papa m ye tou? Hein? Papa m ki fè l ap fè sa. Antouka, cheri, fò m ale. Epi tou Sonson gen de bagay w ap di fò w kontwole w wi. Ah cheri, ou konn bagay. Konn bagay, konn bagay, konn bagay. Ban m di w yon lòt bagay. Ou wè bò isit la la, moun ou wè k pi bon la, se ke l pase anba m deja. Ah bon? Men, m p ap ba w manti, ou pa gentan jwenn sa. Sa k nan men m nan, e pa vre. Kote w prale? E m p ap di w ki moun non. Ou prese konsa? Ah, ki konsa ou menm? M grangou. M pral achte manje pou m manje. Men al jwenn mennaj ou ba w manje, mwen m Dudley pa la. Bon. Ah, m pa gen jounen an nan men m la. M pa wè l fasil non. Kòmsi lè l bezwen m li voye rele m, de menm pou mwen menm tou. Nou pa wè l tèlman fasil. Li pa gen lòt mennaj? M pa kwè. M pa kwè. Serye wi. M renmen nou nèt. Ou pa kwè? Ou menm sèl li gen? Mwen m kòmanse poze mwen. Ou menm tou? Kòmanse pa. Gade ti gason an mwen renmen twòp. Kòmanse chanje. M ta swete w chanje wi. M poko, mwen m poko chanje non, m kòmanse. Mwen menm? Chanje nan kisa? Ou konn sa m ap di w la. Pale konsa ou bezwen tande Ale. Pou m chanje nan ki mal chanje la? M te pi mal pase w wi. Sa k pou di w se pa pi mal pase m la tou. Madanm. Ale. Ou ale, kite m pou kont mwen. Men sa w fè la, ann ale, ann ale. Vini, vin ale. M achte manje ba w tou. Ou achte manje, pou mwen menm gen lajan. Oh, m gen kòb, pa fè sa. Wi, m gen kòb, m gen kòb nan men machann nan. Ya, m achte manje ba ou, m ap achte.